Oh matant, m pa t ap pale w mal non matant. Se mande zanmi m lan mande m èske ou la wi, si w pa sòti jodi a. M di l wi matant mwen anndan an wi. Se sa m te di l wi matant. M pa di zanmi m lan anyen de ou non matant. M pa di l anyen anyen. Men l la mande l pou wè. M pa di pyès moun anyen de ou matant. Li just mande m èske ou la. Mwen di l wi matant mwen la jodi a matant mwen pa sòti. Se sa sèlman matant. M pa di l anyen non matant. Ey ti gason, pa fè manti ban mwen. Se dèyè pòt la m te ye, m tande tout sa w t ap di yo. M tande tout sa w t ap di yo. An e konsa bagay la ye la a, w al fè kò a zanmi w pou vin tchwe m nan vye bout chanm kay mwen an. Franchman sa p ap pase konsa. M tande moun yo toujou ap di konsa pitit moun se benyen yon bò kite yon bò. Se sa k fè w fè m sa jodi a, m t ap benyen tout kò w, m pa t benyen yon bò kite yon bò. Se sa k fè w ap fè m sa jodi a. An, se ou k ap fè m sa a? Pa gen pwoblèm, m ap tann lanmò a nan men nou nan vye bout chanm kay mwen an. Planifye byen sou do m ti gason. M ap tann nou. Men, matant. Ey, ti gason, pa rele m matant. Pa rele m matant. Ou konnen m? Kote w konnen m? Di m non. Kote w konèt mwen? Ti sanzave, sanglinè. W ap rele m matant. Lè polis vin ranmase w la tou, w a di m se matant ou. Pa rele m matant apre jodi a, tande. Antouka James, mwen deplase kite ou la avè tout zanmi w lan. Fè konplo a byen sou do m. Antouka m ap tann nou. M ap tann jou lanmò a. Mare konplo nou an byen sou do m James. M deplase kite nou la. Oh, oh, mezanmi, gade James al rele ti gason an pou l di l tout sa m te di l yèswa yo. Bondye fè m gentan parèt, si m pa t gentan parèt la mezanmi oo. Ti nèg sa te ka al tchwe m lage nan raje la, menm fanmi m pa t ap konn kiyès ki tchwe m non. Jan nèg sa gen move kè, ou wè jan l ap gade m, hey Bondye mezanmi. James ki antrave m wi. Mwen menm tou, je m chèch tou. Hey, m parèt la, m di l, ebyen di m sa w ap di a non James, w ap fè manti sou mwen. Si m pa t byen detaye m, lè konsa m t ap cho wi mezanmi. Bondye fè m te gentan parèt. Oh, oh, m pa t panse si James t ap fè yon bagay konsa non. Lè m tounen lakay mwen, m pral pou li mezanmi, m ap met nan bòl li, m ap fè l kenbe. Nenpòt sa l manyen nan kay la p ap bon pou mwen paske si m pa gentan parèt la, bagay yo pa t ap bon pou mwen non. Ou pa ka konsa t ap tchwe m lage nan raje wi. Bondye fè m pa gentan di l anyen. Men, pa gon fin si non, m pati la, m pa konn si m t ap di misye bagay yo. Oh, fò m veye James mesye. Si w wè James ka fè sa, James ka monte konplo pou l vin tchwe m anndan kay la avè nèg sa yo tou, fò m veye misye. Mezanmi, m sezi wi. James ta pral di misye bagay sa wi si m pa gentan parèt. Malgre sa, li se yon ti visye l ap dispite, l ap di konsa l pa t ap pale m mal. E m tande tout sa l t ap di yo wi. Fò m veye kò m nan bagay sa mezanmi. Hey. Yo bro, nou pa prete non man. Talè a la manzè ap pede pale mwen menm li lakay li li m pa ka di anyen. M oblije deplase boy. Paske m fache anpil m te ka reponn li mal e m pa gen pou m pale mal avè l lakay li a. M te oblije kite ou menm avè misye ap pale avè l menn. Men m te deplase frè paske sa l t ap di yo menn. M gentan wè manzè genlè pale mal de nou yèswa wi frè. E si l te oze di sa l te pale yèswa yo la boy. Bagay la t ap mal wi menm si m lakay li m t ap mete l mal wi frè. E anplis de sa menn e petèt ou menm gen yon ti bout respè pou li wi m oblije deplase paske manzè te gentan atake moral mwen wi frè. Ou konprann sa m di w la? M oblije deplase man. Yeah. Bagay la fè m mal wi menn, tou sa sensèman menn nou pa prete nou nou prale frè. Pita tchèk nou nan baz pou esplike nou sa ki te pase a paske bagay yo menn nou pap pran yo konsa non frè. Mesye mèsi, mèsi anpil pou vizit la. Pita m pa kwè m pral nan baz non man. M pa kwè m pral nan baz men si m desann nan baz n ap pale menn. M ap kreye yon fason kanmenm pou m desann pou n ka pale paske bagay yo pa bon pou mwen menm mesye. Fòk nou chita pou n pale wi. Fò n chita pou n pale mesye bagay yo pa bon pou mwen menm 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 menm. Nou konnen depi m di nou bagay pa bon, bagay pa bon. Pita lè m desann nan baz, n ap pale menn. M ap kreye yon fason pou m desann al jwenn nou pita menn. Nou konprann? Pa gen pwoblèm ti mesye, pran swen de tèt nou, n ap pale. Ok? Respè menn. Mèsi pou vizit lan. Enben ok ti frè, mwen konprann sa ou di a wi, n ap tann ou menn. Ebyen mete nou deyò non menn pou nou ale lakay nou menn. Kontinye mete nou deyò a frè. Frè mèsi anpil pou vizit la wi, mèsi anpil pou vizit la menn. Kòm Frantz al chache machin nan, so mwen ap antre anndan wi menn. Di Frantz mèsi pou vizit la tou menn, n ap gentan wè frè. Pita si m vin nan baz n ap gentan pale tande. Respè menn, di Frantz mwen antre anndan menn. Ey ti gason vin pale w. M pral fè w kite jodi a. Vin di m, si m pa t parèt, kisa w ta pral di ti gason an? Vin jwenn mwen. Matant, se jan m te di w la, matant. M pa t ap di l anyen mal, matant. E ou te dèyè pòt la, ou di w tande tout konvèsasyon nou yo, matant. Si m t ap pale w mal, matant, ou t ap tande. M pa t di l anyen, matant. Ban m di w yon lòt bagay, ti gason. M pa konn si se zye m ki twonpe m. Fò w ta di m wè w soti nan recho m lan. Sa zòt fè sou recho a? Konbyen fwa m di w pa manyen recho a paske w pa konn achte gaz mete nan bonbòn nan lè l vid anndan kay la la? Ou pa konn wont non. Gade lòt jou m achte yon ji met nan frijidè a. San m pako bwè ladann ou debouche l ou bwè ladann 2 fwa. Konbyen fwa w fè makèt met anndan kay sa a menm w ap manyen bagay mwen konsa? Premye fwa m wè yon moun tankou w wi. Yon moun ki pa konn wont tankou w. Oh, pou valè jouman m ba w pou w pa manyen anyen m anndan kay sa a, epi konsa w ap pede manyen anyen m. Ti gason, ban m di w sa sensèman, ou pa fè tansyon vin jete m nan vye kay sa a non, paske m pa gen pyès pitit mwen menm. Si se pou pitit pa m, m pa t ap gen pyès pitit pou ban m pyès pwoblèm. M pa vle pitit moun vin ban m pwoblèm non, silvouplè ankò, ti gason. Fè kòmsi w pa wè m anndan kay sa a, pa touche anyen m gen la. E si w ap pèsiste bat kò w konsa, m ap mete w deyò nan vye chanm kay mwen an wi, paske bouch mwen kòmanse twò long. Chak jounen se yon pale anpil, m p ap ka pran bagay sa yo nan men w. Matant eskize m wi matant. Sa k fè m t al sou recho a, ou konnen jodi a m pral lekòl, se 2 ze m t al bouyi pou m wè si m te ka manje avan m al lekòl la. Se sa k fè m t al sou recho a. Men m pa t konnen si w t ap fache pou sa non matant. Si m te konnen w t ap fache, m pa t ap fè sa, m t ap pito al lekòl la grangou. Ou konprann? Antouka matant lè lekòl la rive, m p ap ka rete nan pale non. M pral benyen pou m ka ale. A pli ta matant. Ban m pase. Retire w devan m lan ti gason. Ok. Bonswa, bonswa chak grenn elèv ki nan sal la. Kòman nou ye timoun, nou anfòm? Tout bagay anfòm, kòman nou te pase wikenn nan? Nou pa ka di m bagay yo pa t bon pou nou pou wikenn nan non. M wè figi nou byen fre papa, byen bèl. Nou te byen pase pou wikenn nan. Nou ta voye men sou mwen, bagay yo pa t bon pou mwen non mwen menm. Kouman nou ye timoun, nou byen? M espere nou konn leson m lan timoun. M espere nou konn leson an paske m pral fè resitasyon la a wi. Ou konprann? Oh James, e pa kan m di si nou konn leson m lan m wè w ap mare figi w. Sa w gen papa? W ap met ti figi w byen tris devan m lan menn. James, ou pa konn leson an James. W ap pase yon move moman avè m wi nèg. Vandredi a m ba w yon leson ou pa konn leson an. M pa kale nou. M fè w ale. Si w pa konn leson sa a frè m jodi a la baz mwen, bagay yo ap di pou ou wi, m ap malmennen w a baton wi, e m ap voye w al chache paran w lè m fin bat ou ankò. Lè paran w vini m ap fè paran w tounen bat ou ankò paske m wè w pa vle etidye menm sè dènye tan sa yo la. M p ap ka pran sa nan men w menm menm non frè m. M wè w ap mare figi w kan m di resitasyon an, si w pa konn leson sa a, m pral fè w konn kiyès ki rele mwen menm nan frè m. Antouka frè m pran liv ou, met liv ou deyò frè, ann kòmanse a resitasyon an frè m. Etienne. Mèt la m pa gen anyen non mèt la. M pa gen anyen sèlman m santi yon ti tèt fè mal. M pa gen anyen aprè sa ti tèt mwen k ap fè m mal sèlman. Enben oke, m ta swete sa. Mete w debou pou resite leson an ban mwen. Sèlman James, si w pa konn leson sa frè m woyoyoyoyoyoyoyayayayayay. Mwen wè malè pou ou. Sa m wè pou ou frè m. Antwàn nan gonmye pa prèl pou ou non. Antwàn nan gonmye pa prèl pou ou. Sa m wè pou ou si w pa konn leson sa. Ou pare James? Ok. James, l'alphabet français a combien de lettres? Ban m repran pou ou ankò. James, l'alphabet français a combien de lettres? Mèt la. Mèt la. L'alphabet française avec 7 lettres. 7 lèt mèt la. M jwenn 7 lèt. M jwenn repons la. 7 lèt mèt la. 7 lèt. E pa manti w bay, James? Di m non. E pa manti w bay? Ou di l'alphabet français a 7 lettres. Hein? Di m non, e pa manti w bay?